gloire de Dieu. M vle lè w ka Bondye focus, tande. Focus. Focus. Gen defwa nou ka Bondye, nou pa regle anyen ki serye. Epi nou vini nou sou blag, nou sou pale anpil, telefòn, tout bagay, epi nou pa regle anyen ki serye. Mwen si m deplase, m kite kay mwen, fò m jwenn ak Bondye. Si m bezwen distrè, m pa ret lakay mwen. Men depi w vin ka Bondye, se kot Bondye w vini, ou chache Bondye. An nou gade avèk mwen nan Ezayi 65. Ezayi 65, vèsè 23. N ap kontinye sou sa nou te wè madi a. Ils ne travailleront pas en vain. Et ils n'auront pas des enfants pour les voir périr, car ils formeront une race bénie de l'Éternel et leurs enfants. Ann li l ankò, tout moun ansanm. Amen. Parole du Seigneur. Sa se pwomès ke le Seigneur fè ak pèp li. Ki di ke nou p ap travay an ven. Sa gen de jan, ou pase mizè ak yon timoun, men jan bagay la ap dewoule, ou sanble pral travay an ven. Paske sa w ta vle a, e pa sa w wè. Timoun nan pa renmen lekòl. Li pa renmen travay. Li pa renmen Bondye. Tout sa l ap fè yo pa fè w plezi. Ou sanble ta travay an ven. Men gon pwomès ki bay. M p ap travay an ven. Se pou m rekòlte fwi travay mwen. Ki fwi travay mwen? Pote w timoun 9 mwa, okipe w, ba w manje, maladi, se pou m rekòlte yo. E rekòlte a, e pa lè w ban m lajan, non, rekòlte a. Se lè w ap viv nan lajwa. Yon timoun kapab ba w lajan, men lè w chita w ap konstate fanmi w k ap viv byen, sa fè jwa kè w. Lè w wè yo deplase, yo tout vin lakay ou, yo marye, yo vin lakay ou, timoun yo vini ap fè dezòd lan kay la. Menm lè yo kraze, ou se granmè toleran. Ou tolere, lè yo prale ou chagren, toujou gon ti kòb w ap sere pou ba yo. Sa fè jwa kè w. E se sa nou swete pou tout paran. Pou pitit ou fè jwa kè w. Jwa kè m se pou yo, premye bagay se pou yo gen Bondye. Se pou yo ret lakay Bondye. Dezyèm bagay, m vle y al lekòl. Pou yo bay tèt yo lavi. Pou lè yo marye, pou yo pa vin sou kont mwen ak madanm ak pitit yo, ak mari yo. Pou se pa mwen k ap ede w ankò. Lè w timoun marye, m a ba w si m vle ba w. Men m pa oblije ap retire nan ti sosyal blan ban mwen. Non wi. M pa oblije fè sa. M a ba w si m vle ba w paske papa ak manman ou dwe pitit jiska lafen. Ou toujou gen pou w ap bay. Pitit, pitit, ou toujou ap bay. Men, fòk se pa yon obligasyon k fè m ap bay. Pou m ede l peye kay. Non. Okontrè, depi ou ta fin marye, se ou ki ta dwe kòmanse ap ede m peye closing, peye mortgage pa mwen. Se pa mwen pou ta peye kay. Nan yon sans, dyab la konn vle fè nou travay an ven. Li messed up timoun yo. Gen defwa lè w gad timoun yo, ou gon tristès. Ou gon chagren. E sitou kò timoun nan nan gran peyi. Peyi pou l ta pwodiktif, pou l ta pwodui. Men l pa itil anyen, li pa itil tèt li anyen. Genyen dyab la gen nan dwòg. Men m garanti w, aprè 5 semèn sa, se pou sa k nan dwòg vomi dwòg la. M kwè sa. Se pou yo vomi dwòg la. Se pou yo fè alèji ak dwòg. Depi yo pran sant dwòg pou yo vomi. Paske legliz se bagay ki grav. M pral di w bagay la, m ta renmen w konprann li nan bon sans m ap di w la. M pa defòme l non. Lè w gen yon timoun ki ansent, ki fè yon timoun avan lè l, Li plis ka repare ke youn k adikte a dwòg. Li plis ka repare. Li ka fin fè timoun nan epi granmè ede l, li tounen lekòl, se yon aksidan. Li tounen lekòl, li gen dwa fin fè timoun nan, e pou moun nan, se e pa t renmen maryaj, li pa oblije marye tou. M vle paran ayisyen konn sa trè byen wi. Pa konprann depi yon timoun ansent fòk li marye non. Gen de fwa gen de gen ansent w al marye l, bon w antere l nèt wi. Pa t gen renmen maryaj la non, se renmen e te renmen jwèt ki te gen la wi. Tande sa m di a byen. M pa tolere salte. Nou konnen m pa tolere salte. Men m vle di nou tou, gen de fwa w ap kouri pou lapli, ou tonbe nan lavalas. Timoun nan ka fè w derapaj, epi kounye a ou pale avè l, ou antre nan karaktè li. Epi granmè ede l babysit pitit li pou li, epi l tounen lekòl. Men pandan lekòl la, li pa pran dezyèm. Ou p ap tolere plasaj nan kay la. Men lè w gen yon timoun ki adikte a dwòg, frè m, sè m, ka konplike wi. Pou Bondye retire dwòg sa, dezentoksike l, retire dwòg sa nan san legliz. Legliz, moun ki pran dwòg pa kite l fasil non. Dwòg se yon gwo baka wi. Men aprè 5 madi sa, m garanti w, genyen k ap alèji a dwòg. Genyen se pou yo vomi yo menm. Men legliz, sa m di w la, m wè sa Bondye fè deja. Nan lapriyè, m te di w sa wi, lè m fèk antre isi, m gen yon vye kouzin mwen depi l bezwen voye m. Lolo! M fèk antre m ba mwen, li voye achte tafya frè Rony, se mwen menm. Lolo! Al nan liquor store, al pran ti tafya mwen. Yon kouzin mwen wi. Depi l leve, li leve maten l sou tafya. Li leve aswè l sou tafya. M konn ap dòmi li rele mwen, m pran tan. Lolo! Depi m wè nimewo l, m di bon, m pral nan tafya. Men legliz gon lè m irite, m pa kontan, m fache. M santi e pa plas mwen, se yon pastè m ye. Menm lè m fèk antre, m pa gen mwayen. Men ou konn se pastè m ye, se pou w respekte sa. Ou pa ka voye m achte tafya. M ba w ti dlo pou tafya sa. Depi l leve se yon lolo tafya. Epi legliz m move, epi m antre anndan liquor store a, m achte tafya a, epi m kanpe nan pòt liquor store a, m leve tafya a anlè. M di Bondye se dènye fwa pou sèvitè w vin achte tafya pou tafyatè bwè. M di Seyè m mande w aswè a, lè madanm sa fin bwè tafya a, se pou l gen yon vomisman k pran l. M di se pou l rann fyèl li ak tafya, pou l rayi tafya, pou l pa janm bwè tafya ankò. Legliz choz di choz fèt. M annik rive m bwè tafya, m di Lolo vini wi. Men komisyon an Lolo fè l. Epi m vire do m m ale. Legliz nan mitan nwit lan. Madanm sa gen yon sèl maladi k pran l. Li rann fyèl li, l vomi. Anbilans vini, dezentoksike l. Sa gen 20 tan. Li pa janm bwè tafya ankò. Annuiye sèvitè Bondye. Si w wè m di w gen timoun ki nan dwòg, Bondye pral fè l vomi dwòg la, kwè sou sa m di a. Crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé ki hein, toi et ta famille. Paske legliz li pa nòmal pou gen yon timoun se nan dwòg li ye. E pa nan dwòg pou l te rete. Isi se gran peyi, se lekòl pou l ale. Dwòg messed up yo, dwòg fè yo fou, dwòg fè yo mache sal, dwòg fè yo ganstè, dwòg fè yo vòlò. Ou pa t travay pou sa, ou p ap rekòlte sa. Se pou espri dwòg sa a tounen ka mèt li, al manje mèt li, al fè dega ka mèt li. Se pou jwi pitit la, ou p ap travay. Non, m p ap travay anven. Se pou m jwi pitit mwen. Fò Thanksgiving mwen jwi timoun mwen. Fò nan summer time mwen jwi yo. Fò nan fen ane m jwi fanmi an. Men legliz m te di ke lè Bondye ba w yo pou pa travay anven, pou pa wè yo mouri devan w, pou ka fòme yon ras beni, pou yo toujou avè w, ke avè w, ou gen travay pa w pou fè kòm manman ak papa. Legliz, lè w wè yon timoun reyisi, non sèlman Bondye, men paran yo pou bokou tou wi. Pa konsa lè w wè yon timoun reyisi konsa. Paran toleran pa ka reyisi timoun reyisi non. Manman, papa careless, tout voum se do. Ou pap kapab non. E legliz gen de timoun ki pèdi, se paran yo ki vann yo ak dyab wi. Jan w leve l la, jan w grandi l la, ou grandi l tankou ameriken. Ou pa grandi l tankou kretyen. E Labib di, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, quand il sera grand, il ne s'en détournera pas. Gon bagay ou antre anndan timoun legliz la. Menm lè l ta vin gran, l kite l, l ap tounen ankò. Legliz, ou wè lè, ou wè lè, m pa konn si gen moun la ki te fè eksperyans chite k rekonvèti. Ou wè lè w gen eksperyans levanjil, menm lè w chite, gon kote w ye sanzatann, se pou w santi pye w k ap bat konsa, epi w ti chan le pwotestan chante anndan kè w. Paske gon bagay ki te anndan w ki stil la. Paske gon bagay paran w te lage anndan w. Donk, te di ke fò paran an pa lage l. Kisa n te wè madi? Te di ke nan sans pou timoun yo reyisi, nan patisipasyon paran an, fò paran an fè devosyon ak timoun yo. Di avè m kisa ye? Devosyon. Fò timoun yo priye. E legliz, li pa fasil non. Li bagay ki di wi pou fè timoun lapriyè. Pandan ap lapriyè tout sou dòmi. Imedyatman priyè fini, game kòmanse. Li pa fasil non. E trè souvan, youn nan estrateji pou genyen, se pèmèt ke yo chak ka priye pou kont yo. E frè entèl priye pou mwen. Wi, fini. Frè entèl fè yon lekti. Fini. An nou chante yon chante. Together. An nou aprann kèk vèsè. Tout moun resite l. Te mèt se 15 minit, si chak jou yo pran 15 minit la, gon bagay k antre anndan yo. Men, se kite yo leve konsa. M te di ke non sèlman gen devosyon, sa m te di ankò, se pou mache avèk yo legliz, trennen yo deyò legliz. Non la, m pa gen amèn. Paske paran ayisyen pa renmen fè sa. E m di w sa, manman ak papa yo, w ap kriye. Si w gen timoun, ou pa renmen vin avè yo legliz, w ap kriye. E lè sa pa vin annuiye m non. Paske nou gen espas pou timoun yo isi a. Lè w mennen yo la lè dimanch maten a 8 è, gen kote pou y adore, p ap nwi w. Poukisa w kite yo lakay ou? Ou vin nan bòs, y a vin nan bòs avè w. Ou vin nan tren, y a vin nan tren avè w. Ou gen machin, yo nan machin nan avè w. Poukisa? Ou pa santi w wont lè w manman ak papa vin legliz pou kont ou? Epi w vini w beni, w adore. Epi lè w antre w wè timoun yo atè a gaye ap jwe. Ou pa santi w wont? Kon di m ta di, yon nèg ta di mwen, ranmase karaktè nou. Kreyòl pa la, Ayisyen konprann. Se yon wont. Pou dimanch maten m ap vin legliz kòm manman ak papa, pou timoun yo lakay, that's a shame. Pou dimanch maten w ap vin legliz kòm papa ak manman, tout timoun lakay, sa k gen 6 an, sa k gen 8 an, sa k gen 10 an, oh! Ou lage yo nan Nintendo, ou lage yo nan PS4, ou lage yo nan jwe Mario. Ou son, m ap di sa swa wi, tout manman k la konsa, ou son vye manman. Tout papa k konsa la, ou pa yon bon papa, e Bondye pral mande w kont pou nonm pitit ou yo. E pitit mwen dwe dèyè m kote m mache. M pral nan sèvis lan, se pou y avèk mwen. Si l piti, l pa, ou pa vle lè l vin gran, ou pa ka fòse l al legliz ankò. Paske li pa abitye al legliz. E sa k fè tou legliz la boring, li pa t abitye avè l. Legliz m garanti w, gen timoun isi a, m ba m ba paran l defi vin san li menm. Paske li gen ti zanmi l la tou, li li enterese ak la. Ou kite l lakay. Epi w vin beni, epi w ap tann son de la twonpèt pral sone. Ou pa, ou prale pou kont ou. Kot pitit ou? Poukisa w di kwa o Seyè Jezi? Tu seras sauvé tout seul. Toi et ta famille. Poukisa Jozye kanpe l di, moi et ma maison. Non. Ok, nou neglije timoun yo. Legliz, men lè timoun nan gen 4, 5 an, aprann li vin legliz la. Legliz, ou lè timoun nan gen 4, 5 an, li vin, lan vin legliz la, li gen yon ti chan l ap fredone, ki se yon chan pwotestan. Poukisa yo konn tout chan Boni? Yo konn tout chan nan bagay Sesame Street yo. Yo konn tout chan nan Cartoon Network yo. Paske se sèl li yo gade. Men se menm jan tou wi, lè timoun nan vin legliz tou, l ap konn tout ti chan. Legliz se yon bèl bagay m t ap di madi swa wi. Lè w chita, ou wè pitit ou ap chante yon chan, epi se pa yon chan Madonna. Se pa yon chan Beyoncé, se yon chan levanjil. Legliz sa fè jwa kè. Nou livre yo. Fò n fè devosyon avèk yo. Fò n mennen yo legliz. Yo fatige, y ap fè devwa. Lè w sot legliz, y ap, ou wè y ap fè devwa? Yo fèk sot lekòl, yo fatige. Lè w sot legliz, ou wè yo dòmi? Epi yo fatige. N ap avanse. M te di ke non sèlman w fè devosyon avèk yo, non sèlman w mennen timoun yo legliz, men dezyèm bagay m te di ke fò gen siveyans ka timoun yo. M te di ke ou siveye jwèt timoun yo ap jwe. Paske gen defwa se lajan w w al achte baka nan store, mennen nan kay la pou pran pitit ou. Ou siveye jwèt y ap jwe. Ou pa ba yo nenpòt game pou yo jwe. Epi fò w konn ki laj, ki laj pou timoun nan gen game. Nou tèlman eklere, timoun nan gen 9 an l gen iPhone. Te m ba w ti dlo pou iPhone nan. Kòman paran fè ap ba w timoun 9 an iPhone? Ou se lè l al lekòl, si gon bagay. Lè w te lekòl, sa k te konn gen pou te rele paran w? M pa la pou non. Ou lè l al lekòl, si gon bagay, fò l ka pale ak paran l. Lekòl la gen telefòn mwen. Si gon bagay lekòl la rele m. Se mwen la, hein. E timoun nan tou l konn telefòn, papa la, manman la. Si gon bagay la bay la, l al rele. Timoun 9 an ak yon telefòn, se yon distraksyon. Fò n konnen ki laj pou n ba timoun nan kisa, kisa l dwe genyen. Ou bay a dikte, menm lè yo vin legliz, ou tèlman gen, ou tèlman eklere, ou ba yo game. Timoun pa dwe vin ak game legliz. Peryòd! Bann manman toleran. Timoun nan gen 10 an, se pou l chita legliz. Li pa dwe gen game nan men l. Se pou l chante. Se pou l aprann priye. Se pa nan yon sal dodyans li vini. Timoun nan ap vin legliz, nou ba l yon game nan men li, epi tout sa k ap fèt, epi l ap jwe, e kòmsi li esklav. Ou se yon vye manman. Ou twò eklere. Fò n aprann timoun yo gen respè ka Bondye. Timoun gen game se lè w lakay. Legliz pa rekreyasyon. Di avè m legliz pa rekreyasyon. Legliz se la maison de Dieu. Se kote m vin chache Bondye. Se kote m vin jwenn gras. Menm lan tan pa mwen, timoun 12 an konn ranpli ak Sentespri, ap pale an lang. Se jodi a nou leve yo mal, yo eklere, yo pa sou Bondye. Mwen lè m te piti 12, 10 an, n ap fè ti jwèt sèvis. Ou pa konn wè sa? Ou sot legliz 12, 10, 12 an, nou chita nan lakou a, n ap fè ti jwèt sèvis. Yo rele entèl pastè, yo rele entèl entèl, epi chak moun ap chante, epi bagay sesi, epi nou fè ti ofrann pou jwèt. Men se ti jwèt sèvis sa ak lansanm ki fè jodi a m tounen yon pastè. Ok, nou eklere twòp, leve timoun yo byen. Sispann ba yo jwèt pou yo vin legliz la. Timoun, timoun pa dwe gen jwèt legliz. Jenn timoun, 10 an, 11 an, 12 an. Ala manman eklere papa. Lè l lekòl li gen game. Mwen pale avè w, manman, manman yo, manman eklere. Manman eklere, reponn mwen. Lè l al lekòl li gen game. E pa chita l chita, valiz nan do l, l ap ekri, l ap pran nòt, li gen game pou l jwe. M kòmanse fache. Fò n aprann leve timoun. Nan legliz lan, m di w kontwole game ni. M te di ke ou kontwole chanm ni. Pou wè sa k nan chanm nan. Kontwole ti valiz li. E pa sa? Si li gen dwa gen 15 an, li gen grenn planing nan valiz li. M pa gen yon timoun 15 an, 16 an pou l gen planing nan valiz li. Gen kapòt nan valiz yo. E trè souvan, gen defwa se lekòl la k ba yo l. E pa vre? Pa, legliz, paran pa ka careless non. Yon paran, c'est un sentinelle. Yon santinèl ki sou pòs li, k ap veye. E legliz, depi w se yon bon santinèl, si gen yon danje nan zòn nan, se pou w pran sant danje a. Se pou w santi gen yon malè la. Ou veye valiz la. Ou veye bous li, sa k lan bous la, tout lajan sa l genyen an, sa k ba li l, li p ap travay. Game sa la, fò w veye. Veye valiz la. Veye zanmi l. M ap avanse. Veye moun ki byen avè l. Se pou legliz, gen defwa, se pou dakò, se pou tout zanmi yo vin nan kay la. Se pa ba yo move jan lè yo vini, se pou yo vini pou wè yo. Se pou yo vini pou wè yo. Pa ba yo move jan. Se, si pitit mwen gon zanmi, fò m konnen. E fò ta bat pou ta gen telefòn kèk ladan yo. Si gon danje, pou konn kiyès pou rele. Si w pa wè l rantre, pou konn kiyès pou rele. Ki kote pou voye lapolis al chache l. Fò konn sa. Fò gen telefòn zanmi yo. E legliz, lè yo vin lakay ou kounye a, gen w ap wè, ou pa apresye. Si w gen Bondye anndan w, w ap wè sa, se yon vakabon. Men ou menm kòm moun Bondye tou, bon m pral ba w bagay la w a sezi. Gen de priyè defwa ou ka fè. Lè la, e vakabon ap vin nan kay la. Ou chèz li, depi sou chèz li va chita, ou gon priyè ou ka fè sou chèz la. Pou Bondye, pou bon, pou Bondye frape la, swa a la repantans, pou Bondye oubyen swa divize l. Ah! Legliz gen, legliz gen de zanmi misye ou genyen, ou gen de priyè pou fè. Se oubyen l repanti, e si l pa vle repanti, pou Bondye pete yon lòbèy antre yo, pou Bondye separe yo. Gen de timoun la, se yon zanmi k gate l nan men w. Se anndan lekòl la, Satan soulve yon zanmi. Legliz depi l gen zanmi sa, timoun nan wè w tankou dyab, li wè w pa bon, li wè w mechan, paske l pa gen libète zanmi sa genyen an. Se yon zanmi k san paran, se yon zanmi k san pèsòn. Men pa w la gen prensip. Men lè w wè jan de zanmi sa yo, priyè w fè devan twòn nan, Seyè, oubyen w repanti zanmi sa a, oubyen Seyè, ou separe, oubyen w egzile, fè yo kite katye a, fè yo kite lekòl la, lè w priyè minwi. Legliz, an verite, 3 bon priyè minwi sifi pou mete separasyon ant ou menm ak tout vakabon k anviwone pitit la, car les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Ou ka gen yon timoun w ap leve byen. Epi Satan bezwen fè w kriye. Li enfiltre w zanmi. Swa sou katye a. Lè m al rete, lè m kite kamarad tout kote, m konnen lè w fèk tout kote, tout moun ap vin salye w nan zòn nan, ap welcome ou. Epi anpil vwazen ap vin welcome mwen. Epi gen yon ti jèn ki vini, k ap vin welcome mwen. M gade l, m fè. M wè danje la. Vin welcome mwen, nou kontan. Ou gen pitit gason? M di wi, m genyen wi. M genyen. Menm laj avè m, nou gen pitit. Gason m genyen. Men m gentan wè stil ou. Ou pa ka zanmi pitit mwen. Legliz se pa konplèks, se pa prejije. Men gen efò m fè ak pitit mwen, m pap dakò ou vakabon vin gate l. M pap kriye. Legliz, ant parantèz, se menm bagay sa wi. Pa konnen ke w ap di yo nan, se pou nou antre sou yo, pou nou ka pran yo. Moun ki fèb, e tout moun ki ka byen ak moun rale moun sou yo. E sa k fè anpil fi pran nan mera tou wi. M pa renmen l, li pa konvèti non. Men ou pa janm konnen, m pral renmen avèk li, m a mennen l ba Bondye. L ap mennen w ba Satan. Pa gen yon fòmil devanjelizasyon Labib di renmen ak payen pou w ka sove l. Jamè! Depi l payen, l pa pou mwen. Si Bondye ap ban mwen l, l ap chanje l. E m p ap gen 15 an konvèsyon pou Bondye ap chanje l, epi aprè yon mwa m pran l, non. Se gon nivo matirite espirityèl ou genyen, gon bebe k lanmò w, li ka fè w tounen bebe tou wi. Vin salye m sou 4, m salye w. Men depi dèzane, hello, hello, hi neighbor. Lè m sou m ap kondwi m wè l, pom pom. Èske w ka voye pitit ou vin jwe avèk mwen? No, I can't. M pa kapab. Legliz, veye zanmi ki sou pitit ou yo. Non sèlman m ap kontinye la wi, veye zanmi yo byen, pitit ou pa gen dwa pral nan dòmi kay moun. Anpil malè se la l rive. M pa gen pitit ki pral dòmi kay matant, kay granmè, kay sè, kay tonton, kay kouzen, vwa kay kamarad de klas. No way! E m pa bezwen moun vin dòmi lakay pa m tou. Pou al ranmase baka deyò. Se klere sa wi. Byen avè l ti zanmi l. Al nan fèt pijama non, al nan pijama. Tonbe dyab pijama o non de Jezi. Se dyab kostim, m pa nan dyab pijama, se vès menm ki sou mwen. M pa nan pijama tou pare. Legliz fò pa eklere. Pa kite pitit ou al nan dòmi ka moun. W ap regrèt. Gen de fwa nan dòmi an yo ka rape li, yo ka vyole l, yo ba l vye mès, li wè vye bagay, li gade vye movie. Tout sa l pa t ka fè lakay pa w, l ap fè l lòt kote a. Menm nan kesyon fèt al kay ti zanmi, m trè strik. Pou mwen, fèt se pa bagay zanmi, m ka bay ou piyay yon jou. Fò m rele paran an timoun nan. Pitit mwen ap vin nan yon fèt lakay ou. Ki tip de fèt? Birthday party. Fèt timoun, ok. M ap pase pran l aprè 2 zèdtan. Epi 2 zèdtan, m gentan devan pantalon tan, m sonnen bèl, m vin pran l. Ke fèt fini ou pa, I don't care. Mwen vin chache byen Bondye ban mwen an. Legliz lakwa p ap vin devan pòt mwen. Amèn. Eklere. Voye l dòmi ka matant. M pa di sa pou tout matant non. Men legliz gen de ka fanmi ou voye timoun nan. Se ka dyab ou voye l. Yo pa t vle wè w deyò a non. Ou pa konn ki priyè yo fè sou tèt li. Deyò a alelouya. Gen timoun ki mèstòp ki dengdeng. Se depi l sot dòmi ka tati. Tati dengdeng li. Tati te deja rayi w. Yo ayayay yo te deja jalou de sò w. Legliz gen fanmi k rayi w. Paske Bondye ap avanse avè w. Legliz, ou wè moun ki rayi w pa jalouzi, se pa moun ou pote fyèl ou ba yo. Moun ki jalou ka touye, moun ki jalou ka manje. Se Bondye k pa bay pèmisyon, pa voye pitit ou al pase semèn kay moun ki pa renmen w. Amèn! Kay fanm ras ki pa vle wè w. Fanmi ki gen jalouzi kont ou. Li mal livre ti no! No! No, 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 bwè ti dlo, jamè, jamè. Bwè ti dlo. Pa voye timoun ka moun. E ki bon m pral bagay? Dem, dem, m gon fanmi mwen ki marye ak yon anbasadè. Tande wi. Li gen sè l. Yo chak gen pitit. Li entèdi pitit pa l yo jwe ak lòt kouzen yo. Why? Papa w se anbasadè. Anbasadè ameriken. M pa vle, paske li gen yon pwotokòl anbasadè. Yo gen yon jan timoun nan leve. Menm ak pwòp fanmi l, kouzen li, yo pa vle l nan twòp jwe pou l pa pran twòp mès sekilye deyò a. Paske papa l se anbasadè. Si yo pa vle jwe avèk pwòp kouzen l, m pa byen di w mwen pou mwen, m pa byen di w mwen menm ki pou l pa gen vye defo, vye mès. Legliz fò w pridan sou moun pitit w ap frekante. Ok, make sure ou pa bosal avèk yo pou konn tout zanmi yo. Lè w konn tout zanmi yo, Lespri Bondye a ede w fè triyaj la. Tande byen legliz. Pou sove yo, fò travay. E youn lòt bagay ankò, nou pral pase lòt moun konnen. Ou bezwen si w gen mari lan kay la, fò nou travay sou orè travay nou. Pou nou tou de pa nan travay an menm tan, epi timoun yo lage nan kay la pou kont yo. Si n ap pran yon djòb 8 è pou 4 è, nou ka pran l an 2, lè sa yo lekòl. Nou tou de rantre. Se men lè sa a, si sa pa ka fèt konsa, ke youn pran chif diferan, fò w make sure timoun yo toujou gen moun nan kay avèk yo. Pa twò konte sou babysitter. Legliz, legliz, wè babysitter, se dènye opsyon. Se dènye chwa. Yo pran vye mès, vye karaktè, vye atitid. Gen anpil babysitter, se lè w la yo bon moun. Lè w pa la yo chimè, yo sou batay. Bon, m ta konseye w mete yon kamera nan kay la sè w pa konnen. Ou ta wè kalòt timoun ou ap pran. Fò w tcheke chif travay ou, ou menm, madanm ou. Fò nou antann nou sou sa. Legliz, te nou bagay. Ou wè lè w fè sakrifis pou sove pitit ou, Bondye ap rekonpanse ou. Pou m sove yon timoun, fò m fè sakrifis. Fò m sakrifye m pou li. E sa fè madi nou pral gade tou wòl timoun yo anvè paran. Paske paran pase twòp mizè pou timoun ap frape pye sou yo. E nou pral manyen sa madi si Dye vle ke ou timoun ou dwe respekte paran w. Paske gen de mizè manman ayisyen pase ak pitit an. Sitou fanm ki san mari k ap leve 2, 3, 4 timoun pou kont yo, ou pa ta sipoze ap lonje dwèt nan figi manman w. Dwèt sa ka ret tou rèd. E lè w manman ak papa w ka peye sa. Paske manman an pase twòp mizè. Donk manm legliz m nou pral lapriyè. Men m vle aswè a. Ak tout manman ak tout papa. M ankouraje w fè sakrifis pou pitit ou. Pou w ka sove l. Fè sakrifis pou yo. Pou l ka gen bòn edikasyon. Evite di l betiz. Evite joure l. Evite curse li. Evite ba l madichon. Legliz, menm lè yon timoun pa respekte w, bouch ou sakre. Pa ba l madichon. Pa curse li. E dezyèm bagay ankò, pa pale pitit ou mal ak moun. M ap pale avè w la, hein. Gen manman ki gen defo sa menm. Depi yo gen yon vòlè ak timoun nan, se pou tout latè konnen eta pitit ou. Ou pa gen dwa konsa. Ou se vye manman. Manman pa pale pitit li mal. Papa pa pale pitit li mal. Lè lenj sal. Sela gen salte l fè, m pa dakò l, m pa apresye l, men m pa ka pa nan lari a pa avili l. Pase pa bliye ke legliz la, fanmi rete. Avili w pitit demon ka bezwen l. Joure manman w demon ka bezwen l. Èske legliz la, fanmi rete fanmi, fòk tout moun respekte sa yo rele fanmi an. Respekte manman w, respekte papa w, men respekte pitit ou tou. Menm lè li gen tout defo, pye l lejè, sa pa gade moun. Lè Ayisyen se sa y ap chache, okipasyon. Ayisyen ka konn kèk bagay, men fòk se pa nan bouch manman l pou l soti. Legliz, gen bagay nou fè timoun nan, nou fè l wont. Si timoun nan nan legliz, l ap mache, ou pa ka mache pale l mal ak tout moun. W ap fè l rayi legliz la, w ap fè l pè legliz la. Gen manman menm ki menm deraye, yo pran mikwo pou yo sal pitit la. Shame on you! Pa avili pitit ou nan mikwo, w ap mete l deyò legliz la, l ap rayi legliz. Depi l wè moun ap gade l, li sispèk, li vin siseptib, li panse y ap rayi l. Pa pale fwi zantray ou mal. Pitit mwen vòlò, sa pa gade moun. Pitit mwen plase, sa pa gade moun. Pitit mwen nan dwòg, sa pa gade moun. Se Bondye sa gade. E pa Bondye w ye, m pa dwe w rapò, m pa dwe w esplikasyon. Fò n kenbe lang nou kòm manman. Nou detwi pwòp pitit nou. Nou sal karaktè pitit nou. Nou sal imaj pitit nou. Nou sal tanperaman l. Nou sal konduit li. E lè bagay la regle, kòman w pral gade moun ke w t ap sal pitit ou avè l la? Fò w kenbe lang kòm manman. Nou manman bava. Keswa sa w tande a, lè w mouri, li k ap kenbe sèkèy la. Fanmi. Fanmi ret fanmi. Legliz sa fè anba, m ap ba nou konsèy, menm lè w wè fanmi ap batay, etranje pa rantre. Gon bagay k ap pase nan fanmi an, l ap rasanble yo tout kanmenm. Donk manman an, pou sove timoun nan, gen anpil travay pou fè. Devosyon, mennen l legliz, siveye l, zanmi l, chanm ni, sa l ap rantre, siveye l, lè l rantre, lè l soti, siveye l, si w wè l fè yon jounen nan chanm, li pa soti, siveye l, si w wè gon timoun ki fè 2 jou nan chanm ni, li pa vin pale avè w, se yon siy de depresyon, siveye l, se ou dwe pale ak pitit la, m pa ka gen yon timoun pou l fè 3 jou m pa wè l, li gen dwa depress anndan, depi l depress li ka commit suicide, ou dwe swiv timoun nan pou w wè si l happy, èske l pa happy, kisa l pa kontan, kisa l kontan, kisa k fè l repliye, timoun nan pa gen dwa repliye sou paran l, li dwa avè w. Ou timoun wè k ap fè yon semèn nan chanm pou kont li, l pa pèsòn moun, ou mèt wè l, fè l wè doktè, l malad. Chache yon psikològ, chache yon psikanalis. Li pa gen dwa fè yon semèn pou l ap fui tout moun. Gen timoun ki lakay yo ki fui tout moun. Pa pale a pèsòn. Sèl televizyon. Gen menm benyen yo pa benyen. Pa benyen. Epi w chita. O se, apa m vin la depi 2 zè tan bèl. O e konsa l ye wi. Li pa konn soti. Li malad. Malad. Apa m vin fè 2 jou nan kay la la. Apa m pa janm wè pitit la. O pastè, se anndan chanm sèlman l rete wi. Li malad. On moun pa ka ap chache solitid. Solitid pa dous. Moun nòmal, fò gen moun pou kominike anndan kay. Se pa sa? Fò gen moun pou dyaloge. M pa ka nan dyaloge ak televizyon. M pa ka atrape, m raple m, lè Nelson Mandela, aprè plis de 20 tan nan prizon, lè misye ap ba yo entèvyou, misye di, lè m nan selil la, m santi m sèl, m santi m pa gen pèsòn, m santi m dekouraje. Epi misye di konsa, gen de fwa, sa k ban m yon ti jwa, m konn wè yon ti foumi k ap pase nan selil la, epi lè sa a, m santi m gon èt ki gen lavi avè m. Legliz, ou wè sa k fè yon nèg kontan? Lè w tip de prizonye Mandela te ye, prizonye politik, nèg la nan yon selil pou kont li, li pa janm wè moun, ke lè yo vin ba l manje ak lè l pral benyen, pa gen televizyon, pa gen radyo. Misye di w, lè l wè yon foumi nan chanm nan, li kontan. Alò, kòman yon moun fè Bondye ba w libète pou w kache? Gen ki pa gen zanmi. Li malad. Lè w gen yon timoun, se pou l gen zanmi. Ou pa vle l gen tout zanmi. Oh, pastè, li pa gen zanmi, li pa m. Oh, li pa gen kamarad de klas. Pa janm gen, non, moun pa janm rele l, non. Li malad. Li gen 25 an. Li pa janm renmen. Oh, pastè. Afè fi a pa enterese l ditou. Li malad. Te m ba w ti dlo pou kesyon fi sa a. Li malad. Oh. Men m te gen ti, m gen ti pa m yo. Depi lè yo piti, ti mesye m yo. Lè yo gen 9, 10 an, 8 an. Nou pa gen okenn tifi nou renmen? Ah bon. Konnen m egare. Depi l piti fò m met fanm nan tèt yo, se gason yo ye, se fi pou atire yo. Nou pa gen fi nou renmen? 10 an, 11 an, 12 an. M pa vle w al renmen non, men fò m fè w konnen ke sa ak fi pou w renmen. Paske lekòl ka di w ka renmen ak gason. Men depi w gen 8, 9 an, 10 an, ou pa wè okenn ti jèn fi lekòl, ou pa gen pèsonn w renmen. Si w gen yon moun w renmen, di m non, mwen di m wi. Ou pa janm konnen m ka ede w. Manti m ap bay. Mete l nan tèt li pou l leve, pou l konnen il n'est pas bon que l'homme soit seul. Fò l nan tèt li. Fò l gon fi l renmen. Kòman m ta fè gon, kòman m fè pou m gon jenn gason ki gen 30 an, ki pa 35 an, ki pa janm renmen? Ou malad. A 35 an, lè w kouche, gon fredi deyò a. Fò. Fò w santi gon bagay ki manke. M ap chache w amèn la moun fèzè yo. Fò w veye sa. Fò w veye sa. Ou pa ka gon timoun depi l piti li repliye sou li. Fò w veye sa. Depi l piti li pa sou bò, li pa sou. Fò w veye sa. L ap devlope yon maladi. M te gen yon timoun ki vin kote mwen, yon ti fiyèt de 10 ans. Sa w genyen, pastè, m bezwen w priye mwen. Sa w genyen, ki laj ou? 10 ans. Pou kisa m priye pou ou a? Pastè, m wè se fi k atire m, se fi m renmen. M di, ey, vini m priye avè w. M retire baka fanm sa sou ou. Vye espri èzili sa, deplase sou timoun nan. E l sensè, li mande priyè bonè. A 10 ans, wi, timoun nan nou, li pa renmen ti gason, se ti fi l renmen. Ok, fò l gen paran l avè l, pou l ka pale, pou l ka di se tifi l renmen, pou paran l di l tonbe dyab, tifi pa renmen tifi, tifi se ti gason tifi renmen, ti gason k fèt ti gason. E pa ti gason, e pa ti gason pèpè. Kreyòl pale. E pa ti gason k vin ti gason, operasyon radòt. M pral pase lòd. M pap travay anven. Kote, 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 kote. M pap travay anven. Kote, kote, kote sòlda m yo? M pap travay anven. Kote sòlda m yo? M pap travay anven. Legliz mwen, lè timoun nan piti, gentan depoze men w sou li. Plante semans levanjil la. M pap travay anven. Frape men w fè priyè sa a. Di m pap travay anven. Tout moun leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. Menm ki nan Facebook, nan YouTube, piga moun distrè kounye a. Piga moun.